vwazin nan, sè. Mèsi wi. Sè, gade yon vwazin m gen je. Oh, Letènèl. Gade yon kaka mesye. Zonbi fò? Lè ti tati. Eh, m ap vini tande. Zonbi fò, zonbi fò, zonbi fò, m ap vini, zonbi fò. Oh. M di w m ap vini, m pral fè yon bagay deyò la. Ay sa, tout sa k pèdi nan kay la matant mwen di se mwen k pran l. Kounye a, wè, wè, matant mwen gon jan l ap fè bagay, mwen m ap fout mete matant mwen nan zenten. Chak li fin fè manje la, zonbi fò m ap vini, m ap vini zonbi fò. Gen kèk yon nèg ki gen, men m pral rele tonton m nan telefòn, m ap prete l telefòn nan mezanmi, m ye deyò la, lè m sòti m a rele tonton m. L ap atake m yon jan, mwen m ap fout atake l yon lòt jan pou mwen. Lò malere tout chay se sou ou. Sa m wè la, e pa baryè a? Men poukisa zonbi fò nan lakou sa la menm? Kisa l itil? Zonbi fò pa janm fèmen baryè. Mwen pa ka. Kounye la, maten an la, zonbi fò genlè pa t gade piman yo, gade ti raje, ti ba. M genlè ap voye misye ale wi, paske m pa kapab, m santi m pale twòp. Oh! Zonbi fò! M te pale, m te pale, m te pale. M te di w konsa bitasyon m yo pa. Mwen m pa janm pa pou anmède moun. Oh, ou konn sa m genyen? Non, m pa pou anmède moun. Non, zonbi fò. Avanse, avanse. Annou. Sa l ye la tati, m pa wè l non. Sa l ye? Oh oh, sa vle di la ou pa wè? Ah! Tati! Gade pou wè! Sa m te di. Ah! Tati ou gen sou ou, Tati! M te gentan di w. Ah, Jezi, m te m ap kenbe vòlè a jodi a. Kay la avè Tati, mesye. M te di w sa. Ale, kanpe, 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 ou mèt kanpe, ou mèt kanpe, ou mèt kanpe. Kounya la ou pral di kisa pou m fè avèk li. Wi, tchwe l, wi, tchwe l, wi, tchwe l, wi, mwen pou m jwenn jistis mwen nan kay la, Tati, tchwe l. Kòman pou m touye l la? Wi, w ap touye l, Tati. Mwen m te touye w? M konn vòlè yo, e mwen pran yo, e mwen pran yo. Kisa pou m fè avèk misye? Tati, n ale, n ale, n al sou li, n al sou li. Mwen m ap antre, Tati, m ap fout antre, antre. Yo vòlè twòp. M ap mwen. Wi, kounye la, e, m pral degaje m voye zonbi a ale. E pou di m wi, si e pou m kontinye mete zonbi a nan lakou a oubyen voye l ale, lè m bezwen l, m a rele l. Tati, n ap fè l anvan, n ap fè l anvan, Tati. En en, m pa t gen dizon sa. Reponn mwen. Kontinye kite zonbi a nan lakou a oubyen voye l ale? Renmen l bon pou mwen Tati paske ou fè m pase anpil mizè nan kay la Tati. Tout sa k pa bon se mwen k sanble Tati e pa kounye a w wè reyalite a. Mwen wè reyalite a se pa fòt mwen. Sa k fè m nan Tati men sa k fè m pi mal la Tati. Non sa vrèman fè mal. Ou ban m kout kiyè Tati, ou ban m tout pou nou pote. A wè fè manje w pa mwen. Ou di w paske m t al vòlè, m t al vòlè manje a kounye a ou fè manje w pa mwen Tati. Ah. Ou poze non, talè, talè, talè. M vin konprann lè moun malere, ou gen tout chay sou nou. Fò w tande m wi, e kò m di w kalme w. Oh oh. Mwen m ap tchwe li Tati, m ap tchwe li. Non, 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 poko tann mwen. Pou ki sa fè m pase nan kay la Tati? Poko, poko, poko. M pral fin e, kite e, bitasyon kote bò manman m, kote bò papa m pou m ka voye zonbi an ale. Mwen menm Tati, mwen menm ou fè m pase twòp mizè nan kay. Ou fè m pase twòp mizè nan kay sa. Ou fè m pase twòp mizè. Yo ta fout jwenn jistis mwen Tati. Bon jou pou te jwenn wi. Oh. Manman, kounye la m gen nou la pou nou voye misye ale mwen la. Bitasyon bò kot papa. Wi. Nou Tati, e sa, sa l ye Tati menm? Pa gen yon fi apot konsa. Oh, timoun ou ye, oh, oh. Men ta ki bò fè flaw, flaw. Non, ou pa piti pou konn bagay sa. Epi ou menm, kote ou jwenn a manje sa a? W ap manje la? Manje a, e tati. Men Meni. Meni. E episye ki mete w la, ou wòte episye, vrèman vre, ou te episye. Ou men tati, m konn ou te konn di m konn pran tati, m pa konn pran, jodi a m wè l, m konn tati, m ta gon bagay ladan tati. Manje. Ou janm ban m manje nan kay la depi w ap mare mwen, tati. Pete pete fiyèl ou pa ta janm di sa. Mwen m poko gen anyen non tati. Degaje nou, sa nou fè a misye? Tati boule l, boule l tati. M pa ka boule l, e gason ye, mete sa atè ban mwen. Ale, kòmanse e retire misye nan jaden epi. Fè vit, fè vit, kòmanse. Tati kite m tati. Oh, kote w ye la? Mwen jan m ap gade l la tati, bagay anndan bagay li. Tati mwen wè gwosè bagay ki anba anndan bagay li a la. Mwen m fè l vwazin, m fè l tati, m fè l, m fè l. M fè l tati. Non, kote m sou kote w tati. Kote w ye la, kòman kote w ye la? E pa sa m repete la. E ou t ap vòlè manje la. Kote w ye la, lan jaden piman, lan lakou. Oh, oh, kòmanse. Tati w ap fout tchwe l, tati tchwe l pou yo. Non, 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 mete w deyò, mete w deyò, fè vit la. Kanpe la. Jodi a la. Ee, sa w pral fè avè l ou menm? Ou pral bat li? Wi, m ap tchwe li, tati. Non, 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 non. What? Oh, sa gen. Ou gen ap kriye sou pi fò. Non, matant, sa fè m mal wi, sa fè m mal wi, tati. Ya, m konprann ou, m te kapab nan plas ou. Men ou pa bezwen kriye. Leve non, mèt leve, mèt vin chita la. Vin chita m ka pale ansanm avè w. Tati, pou se bò kot chyen yo kouche w, tati, m pa renmen moun avè w, tati, m pa ka chita bò kote w. E mwen k di w leve wi. Leve non, silvouplè, ou mèt leve. Ou mèt chita, vin chita. Chita la. Mwen ti jan soti bonè wi. Non. Depi fwa, m tèlman santi m wont wi. Anfen, m pa wè kisa m te kapab di w la. Bon, antouka, m prezante w eskiz mwen, padon, pou tout sa m fè w, epi pou tout sa mwen te konn ap di w ki mal. Men sa k pi fè m mal nan bagay la di pi fò, se paske m pa t konsidere w antanke moun menm nan kay la. Pa tchwe m non, tati, sa k te non. Non, non, ou pa bezwen kriye, kite m pale, kite m pale, ou pa bezwen kriye. Men sa k pi fè m mal la, se paske m te mete w dòmi pami chen yo. Se pa t chanm mwen pa t gen la pou m te ba w yon chanm pou w te kapab pran alèz ou. Sa vrèman touche m. Antoulèka, m mande w padon. M mande w anpil padon. Kisa pou m fè pou ou? Ou mèt mande m nenpòt bagay la, m prè pou m fè l pou ou. Tati, m pa kwè m ap gen tretman moun nan kay sa. Paske pou m byen di w, tout sa k pa bon nan kay la se mwen l sanble. Non. Lè fini ankò, lè fini ankò tati, ou pa janm ankadre m tankou yon moun ki moun. Sa ke ou pran m tankou yon moun ki tankou nan lari a, sa ke pa matant mwen ou ye. Lè w te pran m nan men manman m, ou te tout ap sèvi avè m byen wi tati. Lè m vini, ou fè 2 jou w ap byen sèvi avè m, ban m manje, aprè ou trete m tankou bèt. Ou mete m chita kouche menm kote avè chen. Padon, padon. Franchman, franchman, franchman sa vrèman fè m mal. Sa touche m, ou te kapab pitit mwen. Padon. Men m mande w kisa pou m fè pou ou, pou m rann ou alèz. Nenpòt sa w gen bezwen, m prè pou m ba ou. Men m ap di w sa, se pa fòt mwen. Imajine w se mwen menm ansanm avè w ki nan kay la avèk mari m. Si chak bagay mwen mete nan kay lan, ebyen ou pa ka jwenn li. Ou deja konnen se sou do w m ap lage chay la. Paske mari m al travay. Se nou de a ki nan kay la. Men se pa fòt mwen, padon, padon. Men tati m ka konprann sa wi. Pafwa m konn rete m ap panse, m di paske ou kwè se paske m malere a lè fini m lèd tou ki fè tout chay ki tout sa k pa bon se sou mwen yo tonbe. Paske depi w malere ou pa dwe gen plizyè bagay non. Tati sa fè m mal wi. Paske m pa ka malere m lèd lè fini pou m gen lòt pwoblèm ankò tati pou m vòlè. Tati m santi sa banm pwoblèm tati. Non sa fèm mal wi padon padon tande padon. Tati. Padon. W ap trete m byen, wè, Tati. M pa kwè w ap trete m byen nan kay la, Tati. M pa moun pa. Tande m, tande m, tande m, tande m. Non, se mwen ki di w sa. M padone w e m mande w eskiz. Ou tande? M tande w, Tati. Men reponn mwen, kisa pou m fè pou ou? Pou ou kapab vin alèz. M pa konnen, Tati. Non, ou te mèt mande m nenpòt sa. Tati, achte yon ti bekàn pou mwen, lè fini achte yon boul, lè fini achte sirèt, chiko pou mwen nan kay la. Lè fini ankò, achte tele ba yo pou mwen nan mi yo, y ap ba yo. E sa k ap fè w alèz? Wi. E sa w vle menm? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap achte sa. Ok, se pou fè m konprann vrèman. Tout sa w di m achte pou ou an, pa gen pwoblèm pou m achte l. Malgre bagay sa yo, se pase y ap pase. Epi an menm tan tou, ti bekàn nan ou gen dwa ap kondwi l la, epi sot tonbe, sa pral fè m mal anpil. Sa ap ban m pwoblèm. Bon, sa m plis vle pou ou, ou prale sou lekòl. Bon, anfèt, m vle, kisa w renmen menm, kisa w renmen? Afè bagay ou t ap di m ti bekàn, televizyon, achte chiko. Non, sa yo pa enpòtan pou mwen. M ta di m renmen lekòl pou m enjenyè. Ankò? Wi, pou m trete moun tankou moun nan sou vi a tou. Paske pou sa ke ou fè m nan Tati, mwen m pa ta vle pou yon lòt k ap vini pou yon lòt moun fè l konsa tou. M ta vle Tati, mwen menm pou m pran leson sa k fèt la, pou mwen menm tou lè m pral fè fwaye m, m pral fonde yon fondasyon kay avè m a madanm mwen. Lè fini Tati, m vle kounya pou m trete moun k ap viv menm kote avè m byen. Kounya la m ap trete moun nan menm jan ansanm avè m. Se ke nou pa pataje menm fanm nan Tati. Paske mwen m se yon moun ki jalou wi. Se ke Tati mwen edikasyon m bezwen bay moun nan mete l lekòl, lè fini ankadre tankou moun, fè l aprann, bay sa yo pou l itil tèt li. Paske m pa ta vle pou yon moun ap travay avè m pou l rete toujou ap travay avè m Tati. Fò yon jou tou pou l kite m tou, pou l ka itil tèt li Tati. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Tout sa w vle, m ap fè yo pou ou, ok? M ap fè w viv byen, ok? Padon, tande, padon. M p ap janm fè sa ankò, ni avèk moun pwòch mwen, ni avèk fanmi m. Tati, m ta vle di w yon dènye mo, Tati. Wi, m tande w. Tati, m ta vle lè yon moun ap travay lakay li, fò l toujou trete l tankou moun, paske se menm san l gen avè l, paske m pa ta vle pou sa k rive m nan, pou rive lòt. Pa gen pwoblèm. Tati, m padone w wi. M pa gen bon nan kè non. Si m te gen bon nan kè, Tati, m pa t ap menm ka mache. Paske kè m t ap gentan twò plen pou ou. M fini, Tati, m pral ba w dèyè a. Men non, ou pa bezwen al dèyè a. E m p ap konsidere w antanke menm jan ankò, jan w wè m te di w la, mwen pa e mwen prezante eskiz mwen dirèkteman ke m pral pran yon lòt moun ki pou travay. Epi m pral chanje w nòmalman antanke pitit mwen. Ok? Ok, dakò.